Bondye beni w sè m, Bondye beni w frè m. Ti sè Okinta ki toujou la avèk ou pou pale pawòl Bondye. Maten sa a, m ap di mèsi ak tout zanmi ki toujou la, ak tout zanmi ki toujou pran tan yo pou yo gade videyo lè m sòti yo, ak tout zanmi ki toujou la pou felisite m, ak tout zanmi ki toujou la pou gade videyo m yo lè m fè yo. M ap di nou mèsi. N ap antre rapid maten sa a nan yon kout lekti pawòl de Dye. E konsa m a medite pasaj mwen gen pou m li pou nou ansanm. N ap li se nan Ebre 11, vèsè 1 a 2. Lè yon moun di li gen konfyans nan Bondye, sa vle di li sètèn li gen pou l resevwa sa l ap tann nan. Li gen konviksyon bagay nou pa ka wè ak je nou egziste toutbon vre. N ap li pasaj 2 a. Se paske granmoun lontan yo te gen konfyans nan Bondye ki fè Bondye te montre li dakò avèk yo. Gloire à Dieu. Senyè Jezi, moman sa nou apwoche devan w avèk pitit fi w, pitit gason w yo, m konnen k ap soufri nan moman sa. Anpil ladan yo, Senyè, ap tann yon repons nan men w. Anpil ladan yo santi yo dekouraje, anpil ladan yo strès ap kale yo. Ebyen nan moman sa a menm Senyè m apwoche devan w avèk chak grenn pitit gason w, chak grenn pitit fi w k ap tann yon mo nan men w. Mwen li pasaj sa a, mwen gen pou m medite yo. W a met pawòl nan bouch mwen pou ke m al rekonfòte yo. W a met pawòl nan bouch mwen kote ke chak sa pou m di yo, se pa mwen k ap di yo. Men se ou menm pito k ap mete yo nan bouch mwen. E konsa chak moun ki gen pou tande videyo sa a, a rekonfòte yo atravè sa m gen pou m di yo. Amèn, glwa a Dye. Mèsi Jezi. Glwa a Dye. Glwa a Dye. Glwa a Dye. Amèn wi. Lè yon moun gen konfyans nan Bondye yo di nou, se ke li gentan konnen l ap tann sa l ap jwenn, l ap tann sa l mande Bondye a. Sa vle di sè m, sa vle di frè mwen, pa kite move tan, pa kite move moman dekonekte w ak Bondye. Mwen konnen moman sa a sitou, se yon moman ki di anpil, se yon moman anpil moun twouble akoz de pandemi sa a k ap ravaje mond lan. Aprè midi sa a mwen sèlman vin di, pa dekouraje sè m, pa dekouraje frè m, pa pèdi lafwa. Konnen Bondye egziste. Ou gon bagay wap mande Bondye lontan. Bondye poko ka di yon mo pou ou. Pa dekouraje. Fè Bondye konfyans pito. Fèl konfyans konnen yon jou lap retire w nan sitiyasyon w ye a. Si l pat renmen w pitit mwen, ou tap la toujou? Si l pat gen zye l sou ou, ou tap egziste toujou? Kite mal ou wè ou on moun fè w. Sa e sa w wè a, e sa w pa wè yo. Toujou gen konfyans nan Bondye. Menm jan nou kapab di Ebre 1, 11 vèsè 2 an di nou. Granmoun lontan yo te gen konfyans nan Bondye. E nou menm? Vrèman vre lontan, mwen te, alò, katolik, mwen pa t pwotestan paske m pa ne nan yon fanmi kretyèn. Men te konn gen mès katrè. Imajine w pou w ap leve nan fredi pou moun yo pral nan mès katrè. Kòm se te nan katolik epòk lè a. Se sa k fè m renmen kòwòt. M gen yon ti sè m ki konn fè sa toujou. Kote l leve bonè, l al pale pawòl Bondye kote Jeremi, kote l abite a. Wi! Sa se yon prèv damou li ye pou Bondye. Pou montre nou gen konfyans nan li. Ou prè pou travay pou li. E se pa san rezon ou wè tout tan m toujou bat pou m fè yon videyo pou m mete, pou m pale pawòl Bondye. M konnen gen nou menm la ki gen pou tande m. Nou santi lavi fini pou ou. Nou santi lavi an san sans pou nou. Nou santi n pa ka reziste ankò. Mwen konprann sa. Men yon sèl bagay m ap di w. Bondye se pi bon zanmi w. Bondye se pi bon zanmi w, li p ap kite w tonbe. Sèlman w bezwen pou fè l konfyans. Ou bezwen pou lage w nan men l. Lage w nan men l tout bon. Pa di ou kwè Bondye ap fè l. Bondye pa renmen moun doute de li. Bondye n nan se yon Bondye jalou li ye. Lè yo di nou Bondye n nan se yon Bondye jalou, kisa li ye? Li pa renmen pou w ap adore lòt dye, pou w an dout avèk li. Imajine nou dèfwa, yon moun di l ap ba nou yon kòb, oubyen l ap fè n kado yon bagay. Ou wè jou sa a, nou rete an atant, n ap tann sa moun nan ap ba nou an. Nou gen konfyans nan moun nan. Bon, e Bondye? Pouki n pa ka gen konfyans nan li? Nan pran anyen Bondye pa ka fè zanmi m. Se ou k pou mete w nan kondisyon pou ke Bondye rezoud pwoblèm ou an. Se ou k pou mete w nan kondisyon pou ke Bondye di yon mo pou ou. Gen dèfwa nou pa menm konn egzistans Bondye sa nan lavi nou. Li pran swen nou, li pwoteje nou. Se sa k fè aprèmidi sa a m ap di nou, pa kite lespri n twouble pou sa k ap pase nan mond lan. Pandemi, razè, aktyèlman Ayiti, m konnen Ayiti aktyèlman ap travèse yon kriz, yon van ensekirite, imajine nou, epi yon pandemi ki fèt antre nan peyi a. Se pa yon ti kral bagay. Men m konnen gen moun ki gen konfyans nan Bondye. Malgre tout sa k ap pase yo, Y ap rete kwè sèl Bondye ki ka di yon mo pou yo. Y ap rete kwè sèl Bondye ki gen vrè repons lan. E vrèmanvre, se Bondye ki ka di yon mo. Bondye sèl ki ka di yon mo. Se sa k fè nou gen pou n priye pou peyi nou. Nou gen pou n priye pou Bondye. Nou gen pou n priye pou youn pou lòt. Priye Bondye pou zanmi w, priye Bondye pou frè w, priye pou fanmi w ki petèt Ayiti, nou menm si nou gen chans pa lan peyi an, sa k ap travèse yo, petèt nou pa ladan yo. E di Bondye mèsi, ou pa Ayiti pitit gason m. Dèfwa imajine w, ou nan peyi etranje ou pa Ayiti. Malgre sa, èlmi an panse a ou menm wi, pou l fè w mal. Se si w ta anba pye l menm. Pou inyore Bondye sa a, ou inyore egzistans li, Bondye ka fè tout bagay pou nou. Se nou menm ki bloke delivrans nou dèfwa. Viv byen pa vle di gen anpil lajan. Viv byen, se gen Bondye nan lavi w. E se sèl bagay ki ka moun respè, ki ka bay moun respè. Lè w gen Bondye nan lavi w. Lè w gen Bondye nan lavi w, moun nan toujou panse èske sè entèl ap fè tèl bagay. Malgre dèfwa nou kite ling lan, nou di nenpòt bagay sou yon moun k ap sèvi Bondye. E dèfwa yo merite l wi. Fò m pa di yo bon. Yo pa bon dèfwa. Men Bondye, m kapab di menm jan chan ap di, se dènye ranfò Bondye ye. E dèfwa lè w wè l chwazi yon moun pou pale pou li. Pale pawòl Bondye fasil. Men, obsève tout sa l di yo, yo difisil. Se sa k fè m toujou mande Bondye, pa kite m tounen kote m te ye a. E ou menm, sè m, e ou menm, frè m, ou vle rete kote w ye a? Nan inyorans kote w ye a? Tan an pa gen pou l pi bon, chak jou m di sa. E pi di, li gen pou l vin pi di. Pa kite moman tris yo pral rive sou wout ou. Nou pa konn sa k ap rive apre pandemi an, men Bondye sèl ki konnen. Nou gen pou n mete Jezi nan lavi nou. Menm ke pa gen legliz, pa fè neglijans. Chèche prezans Bondye. Pa rete nan inyorans. Gen moun m konnen k ap di, Bondye egziste epi tout bagay sa ap pase. Pa enkyete w. Si w kwè nan Bondye toutbon, w ap sèvi Bondye toutbon, Bondye p ap kite w mouri ladan. Menm jan m te tande yon dam t ap temwanye, maladi a ka tonbe sou ou, men Bondye ap soti w. Menm medsen yo gen pou yo pa gen espwa ankò, men Bondye ap retire w li menm. Paske pitit Bondye, se jou l vle pou w mouri. Ou p ap mouri avan lè. Kwè nan Bondye w la sè m. Kwè nan Bondye w la frè m. Ke gras Bondye kouvri w. Se sè nou Kinta ki te avèk nou aprè midi an, ki t ap pale n pawòl Bondye. Mwen renmen nou anpil.